Lè mwen menm Soso, gen bagay se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen bebe. Fòt nou met tèt nou ansanm pou nou achte bagay yo la. Ou ka prepare w epi vin fè sa nou fè a. Wi cheri. Alèz? Ou wè moun sa yo, kòmsi se pwason pou kraze nan bouyon. Imajine w ke ti dam k ap travay avèk Stéphanie an, se yon trèt li ye. Epi m jwenn yo. Paske yo gentan sove men, moun yo pa egare non. M konprann ou wi baz. Ou konprann mwen kisa? Tonnè boule m konprann ou. Kòman ou konprann mwen Fabio? Ben m gwòs ou? Kòman m bezwen m gwòs? Ben m gwòs ou? Si m te ka fè pitit ou t ap gwòs mwen deja. Kisa? Kisa? Si w te ka fè pitit? Sa w tande m di la? Ap w ap plede, pa sa w di la? Si w te ka fè pitit m t ap gwòs ou deja? Replikan gentan fiyanse avèk Yanick, gentan bay bag, trè pwochènman se maryaj la. Talè, m pa konprann ou, sa w ap di la Wiwi? Kyèt, madanm, ou serye avèk sa w ap fè a menn? Se pa mwen ki replikan. Talè, kiyès ki bay bag la? E pa mwen ki replikan an non menn. Kiyès ki bay bag la? E pa mwen ki replikan an menn. E pa ou ki replikan an? Se nouvèl la m pote ba ou wi menn. Kòman ou fè kite bagay sa pase konsa? Kòman ou fè kite l pase konsa? Enben, kisa m te fè? M te la? Lè l t ap fiyanse, lè l t ap ofri l bag la, m te la? Ou pa veye l vre, ou pa veye l vre, e pa la l pase, m pa t di w kote l pou te kanpe a deja? E pa bò isi a non sa fèt. Se nan pisin wi ale, li mande l maryaj. Se antèn mwen t kwè m konn bagay lan wi. O mwen kon fèy machè, e pa sou mwen w vini epi ou kenbe m nan kòlèt menn. Sèlman w konnen, bagay Fabio an k ap bay Yanick pwoblèm, bagay, e mwen m di l konsa li pa bezwen enkyete l, paske mwen menm, si m granmoun lakay mwen, moun nan pa gen dwa pou l ap vin fè pil bann stupid devan lakay mwen. Anplis sa, replikan di konsa fò l al depoze yon plent pou Fabio, bagay. Kèt bagay sa menm, bagay sa yon pwoblèm li ye menm. Bagay Fabio sa, Fabio, Fabio, chak jou Fabio menm. Fòk fou chita bò lakay mwen? Chak jou nan lari menn. M pa ka nan bagay sa monchè. Chak jou met moun chita yon sèl kote. Antoulèka mwen m pral chache Stéphanie pou m dedouble sou li menn. M pa ka nan fucking job sa menn. Mizè pa m di moun men pou konbyen moun ap travay. Chak lè w mande l touche, li ba w dyalòg. Epi l pran yon ti boutèy malta met travay ansanm avè l. Mwen menm, menm, m poko dedouble sou yo. Lè yo wè m dedouble, y ap konn sa k bò souri a. Yo pral konnen. Non, monchè, fò bagay sa fò m fin avè l menm. Gade yon tenten. Sa pa Yanick. Gade replikan. Kyèt. Bon lakay nou, sa yo di bon lakay. Se konn a kisa m panse la bebe? A kisa w panse? Moman fiyansaj la. Li te vrèman waw. Mwen, ou te fè kè m sote. M panse kòmsi ou t ap koule pou tout bon. Epi ou konn sa k pral tiye m nan istwa la? Dewin konn sa k ap fèt la, li fè kòmsi li pa konn anyen. Bon, ou konnen, m te oblije fè l konsa. Ou konn a kisa m ap panse? E lè m anndan legliz ansanm avè w, epi pou pastè a di. Jedi an, mennaj mwen mande m pou m mennen l sòti. E m pa gen anpil kòb nan pòch mwen. Sa w konnen m fè? Mwen mennen l nan Jedi Boukannen. Jedi Boukannen se nan Stècha Hotel. Chak jedi, bò pisin nan. Depi l fè 6 è PM, nou stop. Mennen timoun yo vin manje pwason ak vyann boukannen. Mennen zanmi w, mennaj ou, mennen besti a, kouzin ou. Mwen t ap bliye di n sa, chak jedi nou gen pèfòmans live avèk T-Sax and Friends. DJ Dola, Sikatris, High Level. Se mizik nèt ale. Chak jedi, vin boukannen avèk nou!